Sa tris. Nou di bonjou, bonswa ak tout frè e sè izrayelit nou yo. Bonjou, bonswa avèk la popilasyon ayisyèn k ap koute nou ann Ayiti. Nou di bonjou, bonswa avèk le pèp ayisyen an jeneral, patou kote yo ye sou planèt tè a. Sa a tris. Jodi a nou p ap fè anpil pale nan mesaj sa a. Se yon mesaj ki alaman. Nou oblije monte sou antèn radyo a pou nou ka alète w. Jodi a se appel à la repentance et à la purification. Kèlkeswa moun nan, jodi a la l mande pou mande Bondye padon pou tout sa w fè ki mal, ki rele peche, pou pirifye w. Lè a tris, tan an gen lapli ladan l. Pral gen gwo tanpèt, gwo lapli pral tonbe. Li mande solidarite. Li mande yon solidarite moun ak moun, frè ak frè, Ayisyen ak Ayisyen. Batay ki gen jodi a nan mond lan, se yon batay ras. Yon afè ras kont ras. Ras nwa, ou pa epanye. Menm lè w te chanje koulè. Men lòt ras la konnen w. Menm lè w te gen menm koulè avèk li, li konnen w. Se yon gwo batay. Nou monte la pou nou fè w konnen ke pèp ayisyen an, nou se yon pèp san defans, nou pa gen defans. Nan yonn nan mesaj nou te pibliye yo, nou te di w lyon pa nan jwèt avèk moun. Lè w anfas lyon, se sèl le lion de Juda. Sèl Yahawa ki ka delivre w. Nou se yon pèp san defans. Moun k ap gouvène nou yo, k ap dirije nou yo, ki swadizan dirijan nou yo, yo ka vann nou pou nenpòt po patat. E mesaj sa a, voye l bay tout Ayisyen, menm rive jwenn dirijan nou yo tou. Paske yo pa epanye. W ap fin vann mas pèp la, aprè sa yo menm, y ap manje w. Pa e lyon yo ye, lyon p ap nan jwèt ak moun. Se batay sa ki gen la. Tan an tris. Mwen k ap ba w mesaj la, se pa bon l ap bon pou mwen, men m oblije ba w li. E pibliye mesaj sa le maksimòm posib pou Ayisyen ka jwenn li. Ou menm ki nan peyi kote ki genyen entènèt, ou jwenn enèji elektrik, pibliye l rapid pou tout Ayisyen ki Ayiti yo ka tande. Paske nou se yon pèp san defans, pa gen moun k ap defann nou. E se yonn ki pou goumen pou sovgade ras nwa. Se yon batay atravè planèt la li ye. Pa gon kote k ap epanye. Tout nasyon ki anba dominasyon otorite mond lan, yonn pa epanye. Se sèl moun ki anba otorite Yahawa, le Kreyatè, sèl yo menm. N ap alète w pou èd yo pral pote ba ou nan moman sa a, nan yon moman kritik. Moman an pa bon. Sitou moun ki gen ti bagay òganizasyon k ap chache ti èd bagay sa yo, yo pral ouvè vàn èd pou ba w èd rapid. Ou pa menm bezwen fè pwojè, mande èd bagay sa yo, y ap ba w èd. Fèt atansyon, pèp ayisyen, avèk tout fòm de èd jodi a ki pral rive ann Ayiti jwenn ou. Depi w al patisipe ladan yo, ke l te manje, ke l te vaksen, ke l te nenpòt bagay la, ou bannann. Paske plan mechan an, plan elit mondyal la, se pou l elimine ras nwa sou tè a. Nou fè w konnen deja, menm lè w pa t janm fin kwè li. Ou se pèp Kreyatè a. Ou se pèp Izrayèl. Nou nan mizè nou ye a, se akoz ansyen zansèt nou yo te peche. Yo vire do bay lwa avèk kòmandman Kreyatè a, epi Kreyatè a di l ap bat nou, l ap fè nou pase mizè, l ap gaye nou patou sou latè. E sa rive fèt vre. Men l gen plan pou l ranmase nou ankò, pou l restore nou ankò. E se nan minit sa yo nou rive la. Se sa ki fè yon moun, tan li gen lapli ladan l. Gen gwo loraj ki pral tonbe, gen gwo bagay ki ka fèt. Men sèlman, nenpòt kote ou ye a, priye Kreyatè a. Sèl li menm ki ka delivre moun. Apre sa, pa gen lòt ankò, non. Non. Nou gen yon popouri pou nou fè avèk kat videyo ke nou te met deyò yo. Gen kèk bagay nou di ladan yo, nou pa t epire yo. N ap tounen sou yo pou nou fè yon popouri sou tout avan nou antre nan lòt seri. Avan m kite w, ban m li pasaj sa a pou ou. Nan Lik 22, vèsè 35 rive sou vèsè 38, li di konsa: Il leur dit encore, Quand je vous ai envoyés sans bourse, sans sac et sans souliers, avez-vous manqué de quelque chose? Ils répondirent: De rien. Et il leur dit: Maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, que celui qui a un sac le prenne également, et que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Car je vous le dis, il faut que cette parole qui est écrite s'accomplisse en moi, et il a été mis au nombre des malfaiteurs. Et ce qui me concerne est sur le point d'arriver. Vèsè 38, dènye vèsè a. Sonje Lik 22, vèsè 38. Ils dirent: Seigneur, voici deux épées. Et il leur dit: Cela suffit. Mèt la te di, lè m te voye nou premye fwa a, èske m te di nou pran soulye, pran sak, pran anyen? Non. Èske nou te manke anyen? Yo di, non, nou pa t manke anyen non, mèt. Enben, li kounye a, pran sak, moun ki genyen rad, pran rad, sa w genyen an, pran l. E moun ki pa genyen epe, vann rad ou, achte epe. Epi yo di, mèt, men de epe. E mèt la di, sa sifi. M gen lontan m ap poze kesyon sa a. Kilè y ap ba nou eksplikasyon vèsè sa a nan legliz la? Yo okontrè yo te menm panse kwè se bandi m ye, sètadi m ap sisite moun pou pote zam. Epi mèt la te di pou moun yo achte zam. Disip yo te avèk li a. Epoutan, legliz la ap swiv mèt la. Mèt la di achte zam, legliz la di non. Okontrè, lè yo ba w yon kalòt, vire bò machwè a pou yo ba w yon lòt kalòt nan lòt bò a. Si yo te ba w li nan bò goch, vire bò dwat la. Si yo te ba w li nan bò dwat avan, vire bò goch la. Se sa. E sonje non di w, menm malveyan sa yo ou wè ki fèmen mond lan sou ou a, se yo menm ki retire yo mete pa yo nan Bib la. Yo retire, yo mete. Pou yo ka sovgade tèt yo. Sètadi, ou lage a la bouchri. Jodi a, se sèl Yahweh, le Créateur, ki ka fè yon bagay pou moun. Pèsonn moun pa ka fè anyen pou moun ankò. Se sa ki fè n ap mande w, rete konsakre tan w nan lapriyè. Se pa moman moun ap fè jwèt, ap ri, etsetera. Oubyen si w genyen mwayen pou gade televizyon, se chita nan televizyon kounye a. Pa gen sa non. Nou nan yon lòt mond, yon lòt faz. Otrejou m te di sa avèk kèk moun. M te di nan jan m wè bagay yo ap dewoule a, e jan pèp ayisyen sitou, yon ti jan pa vle met tèt yo ansanm pou yo viv ansanm, moun ki te ka ede yo a konprann kèk bagay, sètadi moun sa a, yo pa vle wè l, yo pa vle ba l chans pou l pale. M di li posib, li posib pou mechan an vin avèk menm plan ansyen an pou l mare ras nwa ankò, menm jan avèk bèf, kabrit, mouton, trennen yo ankò nan esklavaj. Di sa pa twò lontan. E m repete l a plizyè moun. Anfèt, kòm Kreyatè a gen plan de delivrans pou nou, ann mete konfyans nan li. Bon, gen kèk moun ki repwoche m lè m fè mesaj yo pou m ta voye yo ba yo, men m p ap sonje fasil. Paske kounye a la, m pral prepare yon popouri sou 4 premye videyo yo pou m ka fini avèk seri a, m p ap gen chans fasil. Pi bon mwayen an, gade anba videyo yo, w ap wè yon kote ki make subscribe, sètadi kote pou enskri. Teke sou li. Epi, enskri. S'il faut menm al tcheke ti klòch la, teke sou ti klòch la. Lè sa a, nenpòt videyo m mete deyò, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Lè m p ap byen ap voye l bay tout moun bagay sa yo, m p ap gen tan fasil. E sitou telefòn mwen chaje. Anfèt, se te konsèy nou sa pou moman. Voye mesaj la bay tout fanmi w genyen, kèlkeswa kote l ye ann Ayiti. Menm lè moun nan te nan krik mòn, fè mwayen pou yo ba l mesaj la. Paske kounye a, sa ki pral rive a, e se nou nan moman danje. Lè gwo tanpèt sa yo pase, yo konn fè deblozaj. Men, ap gen yon fèb lerès ki rete. Priye Kreyatè a pou w kapab pami le faible reste. Ke Kreyatè a beni w, ke l gade w e akonpanye w, ke l sove w pou w kapab antre nan wayòm li an.